Misyon nou, rezoud ensekirite. E, pa egzanp, mwen la, e sa ke m pa dakò avèk kowòdonatè sòtan, wi, nou te fè vote yon bidjè de gè. Wi, depi desanm, se Fritz Jean ki anonse yo pral vote yon bidjè de gè pou yo rezoud kesyon an. M dakò. Vote bidjè de gè a, prè de 30 milya, epi w di 20 pousan itilize ladan l. Kisa nou fè nan 20 pousan an? 20 pousan itilize, m pa gen pwoblèm, nou te dwe itilize plis paske se yon bidjè de gè. Enben, kisa n achte? Kòman ensekirite a ye? Bandi yo pran plis teritwa. Bidjè de gè ap vote, pèp la vin plis grangou, epi bandi yo vin bokou plis e menasan. Paske chak jou de plis, y ap avanse pran yon lòt ti teritwa. Wi. Kounye a, wè yè, y al fè yon gwo goumen pou yo bat pou yo si yo te ka pran Laskawobas. Wi. Y al avanse, y afwonte moun yo, yo te gen Bsap anfas yo, te gen brigad moun Laskawobas, enpi avèk les forces de l'ordre ki te kanpe, k anpeche yo antre Laskawobas. Sa vle di ke sa w ap di m la, lè w ap di m bidjè de gè a se 20 pousan sèlman, la, li sou do premye minis la. Paske premye minis la, se li k pou egzekite bidjè a. Wi. Ou konprann? Egal. Men, nou la tou, kòm CPT, se pou nou, tanzantan, pou n ap konvoke premye minis la, premye minis, bidjè de gè a vote, pou n achte materyèl, sa k achte? Egal, pa vin plenyen nan diskou. Plenyen nan diskou pa, kisa l ap pote pou nou? Se pa, yo pa mande w vin plenyen. Yo mande w bay rezilta. Avan menm ke diskou a, ou te dwe depi kèlke jou konvoke premye minis la. Premye minis, bidjè de gè la vote. Se 30 konbyen milya de goud. Enben, kisa w reyalize? Enben, se pa yè pou ap vin plenyen ke se 20 pousan nan bidjè de gè ki egzekite, 80 pousan la, se kisa k fèt nan bidjè de gè la? Konbyen teritwa nou reprann, kisa nou t achte kòm materyèl pou pèmèt ke fòs de lòd yo, yo genyen materyèl e ekipman a dispozisyon de yo pou yo kapab kwape bandi yo. Mwen se sa ki enteresan mwen. E se sa tout moun ap tann. Men se pa plenyen. Egal kounye a m pral tann. Chèf ayisyen an se plenyen. Ah, m pral tann aprè Saint-Cyr, la pral vin plenyen ke bidjè de gè la 80 pousan, e se kounye a li pral di m ke se 40 pousan ki itilize ladan l, epi quel est le résultat? Pou zewo rezilta. Zewo rezilta? Non, m pa bezwen sa. Se pa, nou pa bezwen plenyen ke 30, 20 pousan itilize nan bidjè de gè, sa pa gade m. Se pa sa k gade m. Sa k gade m, ou te fè vote yon bidjè de gè trè byen pou achte materyèl, ekipman, e pou lame, e pou lapolis, quel est le résultat? Men se sa k enterese m. Konbyen teritwa nou reprann nan men bandi yo? Èske nou n ap repouse bandi yo, anpeche yo kontinye tiye moun, pran teritwa, rann peyi a enviv?